Mete m ladan, men, wè sa m ap di w la, men. Yo, bòs, ann vag sa, papa. Sa deja fèt deja, ann vag li, men. Ap eseye jere sa, monchè. Vag la pa, vag la pa konsa non, apa. Epi aprè, men, m resevwa yon SMS, men, m ba w nimewo a, men. Nimewo a pa de menas l ap fè m non, papa. Ki menas li fè w konsa menm, men? Menas mwen, monchè, ou konnen n te gentan an afè, monchè. Wè sa m di w la, nan cho cho nèt li ye, frè. Kiyès ki fè w menas sa, frè? Ah, m di w m pa konn nimewo a, frè, wi. Epi sa m tande tou, men, m tande Sherley disparèt, frè. Mwen si, oh! Jan w tande a, Sherley disparèt. Ah, bon sa, bagay la e gran kran li ye kounya, gran may li ye. Yo, men kisa n ap fè la menm? Yo, bon sa, men, lè l raje li ye, papa. Paske men, m ap kite Babilòn vin kwaze m la menm, non, bòs sa. Yo. Yo, m sot. Yo, nou chofe. Ala. Mafya. Mafya. Se gentan wè vini. Ouf. Gade sa la la. Bagay la vin konplike wi, men. Bagay la e danje. Chofe, chofe nèt wi. Ay, di nan san, nan san nèt. Wè sa m di la? Sa fè 2 misye gentan wè, misye wè figi m wi. Sa fè 2 fwa misye wè figi m. Alè, se sa w ap di la. Bagay la e danje. Mwen chache m al mafya. Non. E mwen chache m al de. Hey Limena, ou pa tande yo kidnape mennaj Shelly a? M pa tande bagay konsa non. Kòman sa? Ann pale. Jan frè Shelly a pat vle wè Tito. Ou kwè e pa frè Shelly a ki fè bagay sa? Li byen gen figi bandi jan figi l di a. Bon bagay sa, li menm ki pou fè l, ou kwè l kiyès ankò? Pa gen lòt moun non. Yo di konsa pa vle wè mennaj Shelly a, Tito. Enben jan m wè a gen lè avè l Shelly ap rete sèlman. Antoulèka Shelly byen renmen Tito. Men nèg la byen sanble. Li renmen l vre. Se l'amour hein. Fou. Bonsoir. Bon fache. Blofè e m pa ret sou ou. Ak rezon. Oh, jan m chita la gen m pap menm bon m fouti chita. Pa gen plas pou ou. Yo, sa ou gen? Konsa w t ap rele nou an? Ah, nou gen pakèt pwoblèm la medam. Nou pa menm konn sa m genyen menm epi nan fache la. Ki pwoblèm ou gen la? Ok, m pa rele nou, poukisa nou pa t chache konn kijan nou ye? Ki pwoblèm ou gen la Sondji? Bon, yo kidnape Tito, epi yo lage chay la sou moun. Kòmsi e pa ou k fè l, ou byen gen figi bandi. A Mia, kòman w fè sa? Sa vle di ou jis jije moun nan konsa san ke w pa konnen l? Ok, bon m di nou, kòm nou di nou pa m pa rele nou, bon m eksplike nou, fòk sa avanse m chita. Chita non. Ah, ou gen Bat pou pa frape. Ah, ou gen pwoblèm avè m ou. Ah, ou konnen, èske w sonje jou m te fin pale avè w anba sou la sa? Wi, m pa sonje. Ah, ebyen nèg yo, genlè jou sa yo kidnape Tito. Epi nèg yo tou di, e mwen menm bagay sa yo. De kou nèg yo pa ban mwen. Nèg yo fè m wont devan lari a. Nèg yo trete m tankou yon vòlè, tankou yon voryen. Nèg yo frape m anpil. Kè m byen fè m mal pou ou, Sondji. Ah, ebyen kòm nou la, n ap konn kiyès ki fè sa. Men nèg yo gentan ban m kou al fèt li fèt nèt. Ebyen se sa, fò w mennen ankèt ki moun ki fè bagay sa. E ou menm, sa w gen avè m? Ranje kò w non, bon kwense. Ranje kò w, oh! Ou vin lage tout kò w sou moun la, sot kote w soti. N ap pouse m, n ap pouse m. Sa gen ou pa ka bèl kote pou chita la? Kòman w fè pès konsa? Ou leve ale lòt kote a moun ou an. A ou gen pwoblèm avè m ou menm? M di w sa, e pa fòt mwen non chouchou ki fè m pa rele w la, m di w sa. W ap chire m wi ti gason, w ap chire m. Sa w vin chache la? Manas ou gen, e pa lou ti doktè a non. Vagabon sal! Oh, gad jan manzè frekan wi. Ah, kite sa. Mwen m ap di w sa, m byen sonje w. M byen sonje m. Ki kote sa? Ye mwen ou toujou bèl ou menm. Ah, fò pale zanmi w lan wi, paske manzè maledve. Sa w gen tande avè l la? Oh, moun ap trete m de vagabon, ebyen kòmsi ou kwè e mwen t fè sa vre? E pa de kesyon de kwè non, imajine w depi kilè w gen nimewo m pa janm rele m. Oh, m di w bon m eksplike w sa m di w e pa fòt mwen. Lè fini chak jou m pran sa bon, nèg yo ap bat mwen avè w m ap panse. Se sa k ankouraje m. Gade l pa kwè nan mwen non. E lè w vin kwè sa w ap fè? M pa konn kisa m ap fè non. Jis N a pale de sa. Bon, ban m al jwenn kouzin mwen paske li gentan fache. M ale, n a pale yon lòt fwa. Ok. M ale. Ok. Mia, tann mwen non. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou chita pale avè l. Ey, ti gason chita sou ki panse tiye m wi. Oh! Mia, e pa paske w rayi l la pou di l nenpòt kwa non. Bagay serye, ti gason santi di. Men sa se yon di. Wi, se l ki fè m konnen ke l renmen m. Kote renmen sa rete? Ou pa wè sa k Ou genlè sou aparans. Ou pa wè sa k sou Sondji? Ou pa wè sa k rive Sondji? Epi kote li la, li jis nan zòn bò lakay li. Li gendwa jis poste l, sa w ap di konsa. Te kwè w gen mennaj, sa w pral di a mennaj ou? Li kwè m gen mennaj, sa m pral di a mennaj mwen. Sa ka enpeche m gen lòt mennaj? Waw! Bagay sa m pa ladan. M ap rele entèl. M ap di entèl sa pou ou. Mennaj mwen sou fè kaka, m pa ladan. Oh! M ap di l sa. M ap di l sa pou ou. An, ou bezwen lòt mennaj kounya? Wi, Sondji nan gou m, li nan sans mwen, li nan gou m. Li nan sans ou, li nan gou w. Ou renmen a Sondji pou 1, pou 2 w ap tou ban m kote m rete a. Ou tande sè m, fè Sondji ba w kote pou rete, e pa plase ou bezwen plase renmen a Sondji. M pap pran bagay sa nan men w. Ou pa ka gen mennaj deja epi pou bezwen gen lòt mennaj. M pap pran l nan men w mwen menm. Sa k fè w la menm? M pa konnen, pa di m anyen. Sa k pase la? Sondji, si l pwouve m ke l renmen m vrèman, m ap fè sakrifis pou m avè l. E m pap pèdi Sondji non. Li nan sans mwen. Menm lè l mete m deyò, m ap chèche lòt kote m al rete, bon. M byen renmen Sondji. Jodi a m nan mouda yo tout kote yo m nan mouda yo jodi a la. M sòti pou bon jodi a la mwen menm. Gade kaka. Oh oh. Yo kidnape m. Vagabon, m wè figi l ankò. Yo genlè panse lekòl chimè a e sèl pou yo l fèt. Moun nan bon, ou wè kounya, e fè grenn sal la sòti nan mwen menm kounya. M grenn sal jodi a la, m nan mouda yo tout kote m nan mouda yo jodi a la. Kèt. E David, mwen voye David li la. Mwen kot David ye? Mwen voye David. Alo. Sa gen la kolòn? Poze poze. Monchè nèg poze menn. Kote w ye m bezwen w anpil la papa. Men m chita nan ti forè kote n konn chita a n ap pran van wi. Ok m sou ou kounya. M sou ou kounya. Anfòm. Ok ok. Ya. David pap dlo m, l ap jere m kanmenm. E m ap tounen nan mouda yo la. Plat jodi a la. Frè m. Oh, sa k gen la? Sa k gen la patnè m? Ah, nèg poze men, n ap pran van men. Ah, chalè a rèd wi papa. Wi men. Yo men kous la papa. Sa w gen la? Kou ta men prete nan men w la men. Manman poul la baz. Oh, w ap jwenn li. Enben, man kous baz, man kous men. Yo, ki ba avè li men. Ah, pa gen pwoblèm baz. Ap jere sa. Yeah. Tout bagay ok ladan l? Ya, tout bagay ok. Enben ok. Sa misye pral fè a zam sa la mesye? Sa misye pral fè a zam travay moun yo la mesye? Kèt fanm gade sa misye pral fè avèl menm. m jwenn yo. Se anndan raje a yo kache. Mesye, ou pa di m sa w gen la non. Bon, pandan m lakay la, m tonbe, m tonbe. Ou pa t ka fè atansyon, apati de jodi a, fò w kòmanse fè prekosyon paske m bezwen w. Wi. Ah, ou konnen m tèlman renmen fason bay. Oh, Jezi. Serye. M damou w, wi. Mwen menm tou. E nèg bann gang yo kidnape m, bèl fanm li nan men m, li vin fè romans. La, li pral fè romans. Ki bagay sa misye vin regle la? A zam ou ye la mesye? Depi lè w wè zam, li ka pete kouri. M ka byen lage dèyè l. Se bon. Li pral vin. Sa misye vle regle la? Ou menm m pa ka damou. La gon bann chimè nan bouda m pou ki devore m. M ap tann misye. Li pase, m ap vini. M ap vini kanmenm. M ap vini, tande. Yo zanmi! Yo, papa la fin oh, kote misye soti? Oh, se kisa polis la pa M pa konn bay sa monchè, m pa konn sa w di a monchè. Oh! Oh, m pa konn bay sa, e sè m nan, yo, e sè m nan m t ap eseye pwoteje li menn, sa misye gen la menn? Kanpe la. Oh men, e sè m m t ap eseye pwoteje li menn. Yo! Apa w gen zam menn? Non. Ann poze patnè menn. Yo, apa w gen zam menn? Poze frè! Oh, ou fè kè m sote papa, apa w gen zam, ou rale zam sou mwen, ou pa renmen sè m nan vre monchè. Poze! Oh, misye gen zam wi menn. Poze patnè. Poze. Yo, relax monchè. Ok, m poze. Met sa la. Yo, gade jan misye fè m ap tranble menn, ou gen zam menn. Oh. Yo, ou vle kidnape m baz? Yo, ou gen zam sou ou papa, m pa nan pale avè w, ou pa renmen sè m nan vre apa w rale zam sou mwen, m pa konn bagay kidnaping sa non menn. Oh, enben. Ou wè m lakay la m blese menn, misye, yo, ah, pa fè sa monchè, ou gen zam menn. Bon, de gang ou yo, de zanmi w yo. Yo, m pa konn bagay sa non menn. Pran patnè pou nou. Yo, m di w m pa konn bagay sa menn. Gade jan misye, yo, yo, ou pa renmen sè m nan vre tande papa. Yo, ki sa misye ap fè m la menn? Yo, ou gen zam sou ou wi menn. Yo, ban m pase. Oh, oh, misye kaka, oh. Nèt vye iso. Pase misye la menn, oh. Nou kaka menn. Oh, oh. Nèg sa m pa baza frè. Nou kaka menn. Pa baza nèg sa, respè nan de baz. Ou gen zam sou ou. Yo, ann pale patnè menn. Gason a gason patnè menn. Yo, ou vle kidnape m? Baz, mwen menm m pat konn afè kidnaping, m pa konn bagay nèg yo menn. E de zanmi w. Yo, m pa konnen menn. E poutèt lòt motherfucker a pran kou wi menn ki fè li reyaji konsa menn. E ou se zanmi w ye papa. Yo, depi menm jou a menn, m al pale a nèg yo, nèg yo pa okipe m menn, mwen m ret nan mwen menm menn. Ou wè kote menn, lakay mwen m blese, ou wè klou menn. Wè m trè saj la. Pa fè m sa menm. Baz, ou gen zam sou ou wi menn. Bebe. Dat sa. On bagay n ap diskite. On ti flè m t al dèyè pou ou menn pye m frape l tonbe chè. Oh, sista. Oh, ou rekonèt misye? Wi, frè m. Se baz mwen. T al dèyè pou ou wè pye m frape l tonbe. Oh, mwen se avèk mennaj mwen. Se mennaj ou? Wi. Kòman marenn mwen ye? Li trè byen, gras a Dye. Kòman moun yo ye? Yo anfòm wi. Men cheri, tann dat w al dèyè on flè pou dat sa. Enben, sè m pa rete non. M lage. Ou gentan ale? Ah, m lage yon bann freo. N ap pale wi. Cheri, kòman Se. Se ou. Nèg yo tèlman bat kò yo anba men nou, gad nan kisa ou lage. Nèg yo raz, man. Gad nan kisa ou lage. Nan m pa ka poste ba w lari ankò menm. Nan ka kraze bagay, kraze brize menm. Fè m fè tout lajounen menm. Yo! Oh, mesye, kote ke baze moun nan, mesye. Gade. Mafya. Anmwe, piti. Ah, nou gen lontan nou pa wè. Gen la kolòn. Aprè bagay la. Oh! Kounye a, apa nou pa anba ankò, mesye? Ah, bon, men ou pa wè polis k ap pase anba, men. Tèlman nèg yo bat kò, nèg yo bat kò chak jou, chak jou. Oh, men manke viktim sa ba m te ye la, papa. Yo te ka pase pran alavwa, monchè. Oh, oh. Nan ou t ap sòti nan men bandi, nan ou t al nan men lapolis. Bon, ti mesye, pandan nou te bay bandi a, mwen m ap kenbe ba nou good news. Talè a, frè, ou konn yo kidnape m. Men m pa wè kiyès ki kidnape w la, non. Men mwen menm Sondji ki te gen yon plan nan tèt li, mwen, tèlman misye blòdè m li ye tou, se blòdè m. M te di misye ann tann pou n swiv. Kounya m jis la m poko janm konn kiyès ki kidnape w la. E pa Sondji, podyab ti Sondji monchè. Monchè, se de patnè G-Black menn. Frè Shirley a. Ah, ok, mwen de Nèg sa yo te pran m dènyèman met kouto bò kou m. Chans mwen m te sove anba men yo. Ebyen se nèg sa yo k pran m papa. Pandan menn grann vagabon genlè ki fin gwòg l ap dòmi. Men nèg sa yo renmen bwè pen vre, yo te ka tire w wi. L ap dòmi, Bondye mwen fè m gade m demare pandan m ap lage pye m, mwen se vagabon k ap dòmi. M pa t gen menm, m jete m. Talè a pandan m pral tcheke David lakay li a, Kiyès mwen tap konplote ankò 2 vagabon yo. Yo tèlman Sa w fè nèg yo? Ki bon m pat gen nan menm. Yo wè m yo lage pye yo. Mwen menm m al aranje m, m tcheke David. M prete yon bèl manman poul David la ak tout ti poul ladan l. Oh bout bagay. Bout bagay wi. M kwaze nan rache a ankò m ap chache 2 vagabon yo. Kiyès ou konnen m al wè k ap fè womans? G-Black. A yon bèl ti grenn pitòlèt pou papa. Oh monchè pa fè sa non baz. Yon bèl ti grenn nan men misye menn. Ah baz m pap baw manti m kache yon kote m abrite m, m lase bòt mwen baz pou se vagabon kou m ka kouri dèyè l baz jan w konn towo a frekan baz towo a tranble l swe anba men m aprè chèlè m pa tire ti vagabon an men m fè l pale ban mwen Ah li di tout bagay li di m tout bagay misye di m li pa konn kou a li pat nan kou a li pa menm konn bagay konsa menm. Ah se 2 nèg yo, 2 nèg yo pran. 2 nèg sa yo ki pran m egzakteman. Ah yo trèt misye. Bon m pral baw sa k pi bèl la. A kès konn Djiblack renmen? A wan se de batèm mwen. Ah, sè pou sè frè m. Plis marenn mwen. Jere sa antre nou. Plis marenn mwen baz. Nan mwen kwè sèm nan vini, m pa vle manmzèl konn anyen. M kalme zen an pou paske m byen abitye m ba akolad epi m lage pye m. Yo, ban m di w menn, sa vle di ou pa ka ale pou kont ou non menn, sa vle di n ap aranje nou, n al dèyè nèg yo, a nou tout mwen. Ok, n ap met ansanm, n ap met ansanm. N ap met bagay nan men nou, n al dèyè nèg yo. Paske l'union fait la force la. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap byen konte toujou patnè menn non. Ou konprann paske nèg yo, se yo 2 e se menm ki k ap lage dèyè yo la, si nou 3 l ap fasil pou mwen. Yo, si m youn nan nèg sa yo, mwen m konn sa m ap fè yo wi baz. Ti vaka nan grenda, ti vakabon mwen. Ebyen pa gen pwoblèm, paske ou konn se a manch la m konn sèvi, m pral tcheke lòt 2 manch ankò pou fè 3 manch pou m ka lage dèyè nèg yo. Ok baz. Ok man. Yeah.